Nou ap fini ak konstitisyon an, n ap fini avè l. Trè byen. Mwen menm mwen regrèt m pa wè kèk koko chita devan m nan la. Jezi ou kwè se mwen? Wè. M regrèt kèk koko pa chita la. Ki kèk koko? Moun fou Petyonvil la. Popo! Ah, senatè. M te ka aprann mèt la. Anlve, anlve le mo. Senatè Celatus. La, wi, prezidan. Anlve sa, anlve sa. J'assume. La se la kriminalite, prezidan. J'assume. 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 On enlève. J'assume. On enlève. J'assume. On enlève. On enlève, président. J'assume. On enlève, président. J'assume, moi. On enlève. Président, président, On enlève, président. Président, On enlève. Président. On enlève, président. J'assume. Sénateur, Senatus gon atitid irrévérancieux envers Silence, silence, silence. Hey. J'assume. Sénateur Senatus, mon frère. Ou di meyè premye minis. Il y a des positions Qu'est-ce que ça veut dire ? Il y a des positions divergentes, mais maintenons le débat à un certain niveau. Enlevez pour nous le terme, comme vous l'avez signalé. E pa tèm li ye, non, prezidan. E non moun site. Le nom de ce fou de Pétionville. Prezidan, se yon moun ki rele, se yon atis. Se yon atis ki rele Kèk Koko Pétionville. Ne redis plus le nom. Se yon atis ki rele Kèk Koko. Se son nom. Se son nom, prezidan. Jean Renel, Jean Renel. Vous êtes de la famille. Monsieur, monsieur. Vous défendez la famille. Se son nom. Monsieur, continuez à défendre la famille. Président, président. Vous enlevez ça. Président, président. Vous enlevez ça. Président, président, président. Marcellus, continuez. E, président, motion. Non, non, c'était une motion. Non, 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 président. Vous parlez la motion après. De motion pou prezidan, de. Sénateur Marcellus, continuez. Vous continuez. On vous donne la parole. Donc, monsieur le président et les collègues de l'Assemblée. Met zéro dèyè l, non, fè l 20. Chaque intervention, 3 minutes. On continue. Prezidan, pa gen pèsòn moun ki te ka aksepte. Motion, président, paske m potko di pawòl mwen. Vous avez droit à la motion. Gon pwoblèm, gon bagay diskriminatwa ki sot fèt la, ke m pa renmen. Si yo te di yon lòt gwo atis, nou pa t ap mande anlve mo a. Krèk Koko a se yon atis. Se yon atis li ye. Ou pa konnen l, ou gen dwa pa konnen l. Se yon atis li ye, m pa vle l. Atis ki bò, mesye? Se yon moun fou k ap mache nan sosyete a. Mesye. Kite m fin pale. Sa pa bon, mesye. Kite m fin pale. Se nan sosyete a li ye, menm lè li te sòti nan klas ki pi defavorize a, nou pa gen dwa mande pou Li pa yon atis, mesye. Se de limoralite. Senatè. Se yon moun fou k ap di vye koze nan la k ap joure. Se yon moun ki fou k ap di vye koze. Anlve sa w di a, kòlèg. Anlve sa w di a, kòlèg. Anlve de ki? Senatè. Diskriminasyon sa a, ou pa ka antre avè l la. Senatè Marcellus. Prezidan. Senatè Marcellus. Prezidan. Senatè Cheramy. Senatè Chérubin a la parole. Mèsi, prezidan. Kòlèg. E silans o sen de lasanble. M poko fini, m poko fini. Huissier de séance. Pa gen pèsòn moun. Si, une minute. Huissier de séance veut rétablir l'ordre. Sinon, on fait évacuer. Franchman. On fait évacuer la salle. Franchman. On demande au public de maintenir le silence. C'est une salle, c'est une assemblée où les sénateurs prennent la parole, mais pas le public. Mèsi, prezidan. Sénateur Cheramy, vous continuez. Oh, Cheramy ou Chérubin? Wi, se mwen. Wi, avec la motion. Mwen panse diskriminasyon sa, mwen menm, mwen kondane sa k fèt la jodi a. Paske Krèk Koko se yon moun menm jan avèk tout moun. Li sòti nan klas defavorize a. Nou pa gen dwa mande anlve non l. Trè byen. Nou pa gen dwa anlve. Senatè Cheramy. M pa renmen sa k fèt la. Moun ki entèvni an, li di se yon moun fou. Ok? Li pa fou. Li pa fou. Ebyen, trè byen. On continue. Anpil nèg la parèt fou pase Krèk Koko. Trè byen. On continue. On continue. Sénateur Chérubin. Mèsi, prezidan. Gèt manman yo.